Guys, non pa m se Gardy Laury, Gardy, ki Gardy Laury ki se Laury G, Laury G ki se non konpayi an, ke ou kapab eseye al swiv sou Facebook, Twitter, Instagram. Fè love paske se 14 fevriye, se moman pou n fè yon bagay pou moun yo, tout moun ki damou, tout moun ki renmen, ki gen mennaj yo, madanm yo, pou yo kapab eseye ofri yo bwason sa, ke nou pap pran tan pou n fè l, n ap fè li trè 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 rapid, se yon bwason ki pap pran tan pou l fèt. Nan 5 minit ou sipoze gentan gen bwason w la konplè ki vrèman nòmal. Ebyen pou n balanse kisa n fè an premye lye, kisa n fè, mwen pran vè mwen paske m ap eseye, m pral fè, paske se tout bagay ki se avèk lanmou epi pasyon jan ke n ap fè l la. M pran sitwon, se avèk sitwon ke m ap fè l jis yon fason pou l kapab eseye kenbe sa ke m ap fè a pi djanm. E sa fè m itilize sitwon an. Nou ka remake la, m kenbe sitwon m la konsa. E m pase l nan vè a. M pase l ladan l. Byen pase l ladan l. Epi, kisa m fè? Mwen sèlman pran li. E pou m kapab eseye kòmanse. Se li menm m fè avan. M pran l tou piti. M pase li nan ti bagay sa ki trè cool. Ki trè cool, ki gen yon koulè love. Paske bwason an rele First Kiss. Sa se non bwason an ki se First Kiss. Alò se moman tou nou menm tou nou kapab eseye enjoy li avè m. Ou ka remake l la. Fè l la. Ki parèt trè bèl, trè sexy. Ou ka remake l avèk koulè woz, ki se koulè lanmou, koulè woz, koulè lanmou, koulè woz, koulè lanmou. Epi m fin fè sa, epi m depoze l la. Kisa m fè? Kounya la m kapab eseye pral blende e sa ke m gen m blende a ki se strawberry a ke m ap blende, m pral blende. Strawberry a, pa bliye ke li sipoze frozen, li sipoze freeze deja, li deja freeze epi m kapab eseye lanse l pi byen. Epi kisa m fè? M sèlman ajoute l nan blender mwen. Epi sa m fè ankò, apre blender a, m fin ajoute l nan blender a, m pran chanpay lan ki la. M pran chanpay mwen. Mwen ouvri li. Epi m balanse. Lè m fin pran chanpay mwen, kisa m fè? M sèlman ajoute chanpay la jis yon fason pou l kapab eseye ede. Ou ka remake l la konsa. Ou ka remake l. Ajoute chanpay mwen. Ki trè, trè cool. Epi, sa m fè, mwen blende, balanse. Nou ka remake, nou ka vin gade la. Ou ka wè jan li ye. Ou wè jan li ye, ou ka remake jan li ye, li parèt vrèman, vrèman bèl. Vrèman bèl, ou wè jan li ye. Ou ka remake li la. Vrèman bèl, vrèman nòmal. Epi se sa, sa m fè. M sèlman pran, m pran vè mwen. Epi, m pa bezwen tout sa. M pa bezwen tout. Mwen pran vè mwen, m depoze l. Depoze li. Epi kisa m fè? M sèlman pran. Bon moun ki sone la wi. Nou poko ka ouvè? Pran li la, epi m poze, m depoze l, epi m sèlman ajoute chanpay akote. Ajoute chanpay la. Epi nan lè m ajoute chanpay la, m sèlman gen sa ki se dekorasyon mwen. M sèlman depoze l sou li, ki se First Kiss. Epi nan kad prezantasyon, kòm se Sen Valanten, mwen ajoute tout sa, mwen ajoute Sen Valanten, des choses ki vrèman, vrèman bèl, afen ke ou kapab eseye afilye la avèk lanmou ki se fèt lanmou an, ou kapab eseye mete l konsa, epi ou kapab eseye fè li nan sans ke ou bezwen l lan. Alò, se sa, men ni, se First Kiss, epi m gen ti riban mwen, m sèlman atache l avèk li, epi pou l kapab eseye ban mwen sans ke m bezwen an, ki se lanmou, tout se lanmou. Kontinye toujou, paske se poko, se pa ankò fini. Epi m sèlman ajoute M ajoute sa yo bò kote li. M ajoute ti kè sa yo ki se lanmou, depi w wè kè se lanmou, se pataj lanmou. Sa, Sen Valanten, nou ka remake chokola la, chokola. Epi se toutafè nòmal, bagay byen bèl, bagay swa. Epi se konsa, alò se te Gardy Laury avèk G-Love pou First Kiss. Sa se bwason ki rele First Kiss ki fèt avèk anpil, avèk yon engredyan trè senp, trè rapid, epi m fè li, li vrèman bon, epi ou kapab.